Bonjou, bonjou tout le monde. Kòman nou ye maten an? Kòman nou leve? Kòman nou dòmi? Maten an se mwen menm, Sandra Chéry ki nan kay la. Nou vini, ou konnen bagay ki sa li ye, se ann al mache. So maten nou di Bondye mèsi, nou dòmi, nou leve. E timoun nou yo dòmi, yo leve, y al lekòl. Nou di Bondye mèsi, nou di yon gran remèsiman a tout zanmi nou yo, tout fan nou yo, tout moun k ap subscribe. Yè lè m al gade channel la, oh mwen kontan anpil, m wè travay la fèt, m wè zanmi m yo ap ede mwen, m wè gen anpil moun ki gade videyo yo, yo like, oh my God, chapo ba pou nou, anpil love mezanmi, nou merite l, nou merite l, nou merite l. Nou konnen ki jou li ye jodi a, se yon mèkredi, kote yè mwen pa t kouri, m pa t mache, paske m te gen yon bagay trè enpòtan pou m t al regle. M pa t gen tan, men maten an, mwen leve de bonè, m fèk lage timoun yo lekòl, nou konnen m fin lage yo lekòl, kisa l ye? Se ann al mache. Epi pandan ke m ap mache, nou toujou gen ti dyalòg n ap fè, nou toujou ap pale ansanm, nou toujou ap debat dè zide pou nou kapab jwenn yon solisyon. E pa vre? Ok! Nou konnen kè m toujou kontan. Gen moun ki di toujou nou ap ri. Yes! M toujou ap souri. Paske lè w souri, li bon pou sante. Ok? Ou retire strès lè w ap souri. Maten an, kisa nou pral pale? Yon bagay ki fè m tris, yè, kote ke m t ap gade yon videyo, de videyo, e pa yon sèl non, plizyè videyo konsènan Ayiti, guys. Epi m t ap tande yon voice, yon jèn demwazèl ki t ap kriye a bout de souffle. Li te rive yon kote, li pa ka kriye ankò. Ou konn wè lè yon moun ap kriye ke li pa ka jwenn dlo oubyen li pa kapab ankò. Oh Lord. Bagay yo te fè m mal, yo fè kè mwen tris. Menm kriye tou, m anvi kriye. Yo fè dlo sot nan zye m. Lè w ap gade peyi nou, peyi pa nou. Alò, m pa konn se pou tout moun, mwen menm se peyi pa m. Se la m sòti, se la m fèt, se la m leve. So, lè m ap gade sa k ap pase yo, yo fè m mal. Yo bay dlo nan zye. Yo bay anpil tristès. Yo bay chagren. N ap mande jiskozakan? Jis kilè bagay sa yo ap fini nan peyi an? Kote pou w ap gade nan zòn Laplèn, Lilavwa, e Dèlma, anpil kote nan Ayiti, nan Pòtoprens, kote moun yo pa ka rete lakay yo, moun yo pa ka dòmi, moun yo oblije ap pran ti pakèt, ap kouri, gen moun ki kouri san anyen, yo mete dife. Oh, bagay yo vrèman tris, mezanmi, bagay yo di, bagay yo tris, yo fè mal, yo fè mal. Tanse se peyi nou, se la nou sòti, se la nou moun, mezanmi, se la kòd lonbrit nou antere. Bagay yo pa ka rete konsa. Pou mesye yo san kè, yo san, oh my God, m pa ka konprann kòman m te ka di l ankò pou yon peyi ap fini konsa, pou yon peyi ap fin de, fin, guys, m santi m pa ka pale de bagay sa. Paske bagay la fè mal, pou nou wè kòman timoun, timoun ap viktim, timoun pran bal, oh Lord, granmoun ap kouri, moun ap pase sou moun. Videyo vrèman tris, yo vrèman terib, guys. Si w pa gen kè, ou pa ka gade yo. Pou ki rezon? M pa konnen. N ap chèche rezon an, nou pa konnen. Men yè, lefètke yo pran yon vagabon, yon sandenden, Ameriken al pran li pou l ka jije l kòm yon vagabon, kòm yon voryen, e sa k rele, kòman yo rele l la. So, kounye a la menm pou lòt parèy li yo, gen kè pou yo kanpe, pou yo di yo pral met peyi a ansanm. Mezanmi, ki kè nou genyen? Ki kè bandi sa yo genyen? Hein? Ki kè ke yo genyen? Èske yo pa yon moun? Èske yo pa ayisyen tou? Èske yo pa viv nan peyi a tou? Come on! Ki kote y ap viv? Ki kote yo rete? Men se la yo leve, se la yo ye. Pou nou di n ap detwi yon peyi, nou pa konn granmoun, nou pa konn timoun, n ap detwi poutèt yon vakabon, yon sendenden yo pran, nou di nou pral kraze, nou pral brize. Mezanmi, bagay yo pa ka ret konsa non. An nou panse bagay yo yon lòt jan. M sonje otrefwa lè m te timoun, Ayisyen te trè brav. Ayisyen pa t janm pè moun. Men kounye a, Ayisyen pè moun pase ki. Ayisyen pè, yo vin tankou moun yo lage yon zonbi pè moun sou yo, yon zonbi ret ak moun, yon zonbi pou fè yo sou, y ap dòmi, yo fè yo sa yo vle. Epi, souple, sa k ap fèt la, se pa yon pil moun non k ap fè l. Yon ti kras moun. Pou mwen, m pa menm kwè l 100 moun k ap fè bagay sa yo. Rantre kay moun, pran sa moun nan genyen, piye tout sa moun nan genyen, pran tout sa moun nan posede, tire, mete dife, lage jenès la. Ou gade yon jèn gason k ap kriye, k ap di w, lan frè m yon ti kay, yo met dife nan kay la, tout pyès li. Men sa l konn fè, li pa ka al travay, li fèmen kay la pou 3000 dola, yo boule kay moun yo sou kont li. Li lage nan lari avèk sè li, pitit sè l. Jèn fi ap kriye, timoun ap rele, ki zantray nou genyen? Èske nou pa gen yon zantray tou? Èske nou pa gen yon kè tou? Bay peyi yon chans! Tout Ayisyen ta renmen al lakay yo. Tout Ayisyen ta renmen al pran freedom, pou n al nan bèl lanmè, pou n al gade pran bon tanperati ki nòmal, pou rive Ayiti w ap manje manje fre, pou w ap manje bon pwason, bon kabrit. Come on guys, nou pa chanje, nou pa sonje kòman n te konn viv Ayiti? Hein? Tout moun gon peyi, tout moun ap pale de peyi yo, nou menm menm nou pa ka pale de pa nou an. Kòman? Sa k gen la? N ap kite peyi a kraze konsa? Oh my goodness. Guys, tanpri. Nou pa gon lòt rekou. Se remèt peyi a bay Bondye. Remèt li, paske se Bondye ki ka fè yon bagay pou nou. Paske nou pran peyi a deja, nou mèt li a baka. Nou mèt li a dyab. Ti mari pa monte, ti mari pa desann. Olye gon bagay ki fèt, li vin pi mal. Men remèt li a Jezi. Remèt li. An nou renonse de tout sa nou fè ki pa bon. De tout sa ki pa bon nou fè. Pou nou di Bondye, men nou. Men nou. Nou vin remèt peyi an. Bay peyi yon chans. Se peyi nou li ye. Lakay moun pa lakay nou. Kay vwazen an nou ye la, l pa pou nou. Menm lè l ba nou opòtinite pou nou fè yon pil bagay, pou nou rive. Men, listen guys, jou l ta vle di l ap flank nou deyò, li pa bezwen konnen ti kat citizenship li ba nou an, nou panse ke n ap alabri, l ap mete tout moun deyò wi. E nou tout l ap mete wi. Fòk nou konnen nou gon demè, nou gon peyi. Pa di sa k ap pase a l pa konsène nou, li pa regade nou, nou se Ayisyen. Peyi a se peyi nou li ye. M pa renmen lè Ayisyen ap vin di yo, m pa kè pou sa k ap pase. Gen anpil Ayisyen isi k di l, oh kite mele m, m pa la. Ou pa la men fanmi w anba. Ou gon sè anba, ou gon kouzin anba, ou gon tonton anba. Menm lè w pa konnen se yon fanmi li ye pou ou. So ou dwe panse avèk, ou gon grenn zanmi w te lekòl. Ou gon grenn zanmi lè w te anba, ou te konn hang out avèk li anba. Why w ap di w pa kè? Paske lè w konnen w rive nan syèl, paske lè w konnen w gentan rive deja, ban m di nou yon bagay, la pa pou nou. Se prete yo prete nou. Se 2 jou, se menm jan yon moun ki fè ladesant kay yon moun. Se konsa nou ye la. Nou pa alabri. So, nou dwe fikse lakay nou. Epi sa k dwòl la, gen anpil moun ki nan sektè boujwazi yo k ap finansye dezòd k ap fèt anba. Mezanmi, bagay la pa bèl non. Li pa bon. Nou better sispann sa. Peyi a se peyi nou ye, li pa ka peri konsa. M pa ka rete anpil. So bagay yo fè m mal. Lè m ap gade yo, epi lè m ap tande voice yo, m santi zantray mwen ap rache. M santi souf mwen ap koupe. Paske se pa konsa m te kite peyi m nan. Se pa konsa peyi m nan te ye. Se pa konsa peyi m nan te janm fonksyone. Nou pa gen prezidan, nou pa gen okenn anyen ki egziste ankò nan peyi an. So guys, please, an nou met men nou ansanm, an nou lapriyè pou peyi an. An nou mande Bondye pitye, gras, mizèrikòd li, pou l fè yon bagay pou nou, pou nou ka tounen lakay nou, pou nou ka al repoze an pè nan peyi nou, avèk fanmi nou yo, zanmi nou yo, jan nou te konn ap byen pase. M sonje lontan, jan m te konn ap byen viv avèk zanmi nou, ap fè lago, n ap kouri, n ap pral manje lè 24 desanm, nou pral nan reveyon tout patou patou, ou pa konnen ki reveyon w ta ale. Kounye a pa gen yo ankò. Jenès la pa ka fè jan daktivite sa yo ankò. Men mezanmi, an nou bay peyi yon chans, ok? An nou bay peyi a yon chans pou li rive, pou nou ta gon lòt Ayiti. Ayiti nou te renmen anpil la. Ayiti ki te bèl la. Ayiti ki te santi bon an. Ayiti depi Christmas pral rive, tout kè moun kontan. Ou tande mizik nan tout lari. Oh my God, peyi a bèl, li santi bon. Come on guys. An nou fè yon lòt jan. Ok? Se te zanmi nou Sandra, m ap kite nou pou demen si Dye ve, n ap rankontre ankò. Please, pa bliye, subscribe, pataje, like, kòmante. Epi demen si Dye ve, n ap vin yon lòt ti pawòl pou ou. Ann al mache l ye, pa gen yon lòt. Ok? Bye bye, pase yon bon jounen. Bizou. Mwa!